ayè, m di maten an, nan lè n te pase Site Solèy la, li te blanch, blanch pou koton, nou pa t wè on grenn moun, menm devan ti pòs la n te pase, nou pa t remake polisye sou wout nasyonal nimewo 1 an devan ti pòs Site Solèy la, anfas EDH la, alò EDH, li blanch kou koton, e fò m di sa te genyen kèk kout zam ki t ap chante de tanzantan nan Site Solèy. Donk se yon fason pou m di moun k ap soti nan nò kapital la, moun k ap soti nan nò peyi Dayiti, li pa enpòtan pou yo pase nan wout nasyonal la pou y al fè Site Solèy. Li ta enpòtan pou yo vire depi nan zòn Kafou Vensan, oudimwens yo kapab vire depi nan zòn Sid Ayiti. Menm nan zòn Sid Ayiti la, li pa twò rekòmande pou y al pase nan do teren tapi vè, epi y al soti nan zòn baz Udmo, epi y al tonbe dwat bò ti antèn nan ki sou wout nasyonal nimewo 1 an. Men li ta plis rekòmande, depi lè yo rive bò tè nwa, depi lè yo rive bò tè nwa, yo mèt vire, vire pou y al pase zòn Lena, pou y al soti Kafou Vensan, yon fason pou kapab evite pou yo pa viktim anba kout zam bandi san fwa ni lwa k ap tire kout zam nan Site Solèy. Ebyen, se premye imaj pou Site Solèy pou maten an. E fò m di w sa, pandan wikenn nan gen gwo kout zam tou e ki t ap tire nan Site Solèy. Ebyen, sa koz aktivite yo, yo menm, yo blanch, blanch, blanch pou maten an. E menm nan estasyon Gonayiv, lè n te pase maten an sou motosiklèt la, nou pa t remake okenn, okenn moun, yo menm ki te nan lari a. Donk, lè n t ap pase vè Inyon Rene, se avèk anpil kè kase. Donk, piske sitiyasyon li menm, li pa t twò fasil pou moun ki t ap fè Site Solèy. Kòman sa ye nan nò kapital la? Ebyen, bagay la pa twò bon menm nan nò kapital la, donk Site Solèy, li enpòtan pou lapolis kapab voye plis bakòp nan zòn sa. Kòman sa ye nan zòn Pènye? Ebyen, nan Pènye, machin k ap soti Pènye deja ap dechaje, mete moun atè, zòn bò Kafou Akademi an san pwoblèm. E genyen plizyè machin yo menm k ap pran moun, mete yo nan zòn Klèsin. Kòman sa ye nan Dèlma 32 kote n kanpe la a? Se la nou pral pale avèk plizyè sitwayen, yo menm k ap di nou kòman aktivite a ye pou maten an. Bonjou mesye, Radio Caraïbes FM kontan pale avè w. E kòman sa ye? Nou tande pale de maladi kowonaviris, men sa pa anpeche nou moute kamyonèt yo. Èske lè nou moute kamyonèt yo, nou respekte prensip distans lan? Bonjou mon frè, kòman w ye? Kòman w vle pou distans yo ta respekte? Chofè a, menm lè machin nan pa ka pran 7 moun, yo fòse yo fè l pran 7 moun. Menm lè chofè a li menm, machin nan ap pote 6 moun, tou le 12 moun yo, 6 moun nan yon bò, 6 moun nan lòt bò a, 12 moun yo fas a fas. Kòman w vle pou nou respekte distans yo? Distans yo p ap ka respekte nan sans sa. E menm nan mache yo, w ap wè moun sou moun, pil sou pil. Kòman w vle pou distans yo respekte? Radio Caraïbes FM remèsye w. Bonjou mon frè, talè w t ap di yon bagay, se yon plezi mwen pale avè w maten, ou leve bonè w ap travay. E kòman sa ye pou ou maten an? A menm m pa bon menm, afè m pa bon menm, m pa ka manje, m pa ka bwè. Menm pou si tèlman m grangou menm, bay m ap bay depi maten m pa ka fè anyen. Ki prekosyon ou pran kont maladi kowonaviris la, ou menm k ap chaje machin e nan zòn Dèlma? Bon, ki prekosyon nou pran? Nou lave men, paske yo di e men nou pou nou lave, pou nou lè nou ap lè nou ap bon manje, lave men nou, tout sa n ap fè pou nou lave men nou. Paske kòmsi nou menm e sa nou sòti oblije fè pou nou lave men nou. Se sa peyi a ofri nou, paske nou pa jwenn anyen pou nou fè ankò. Paske nou menm travay nou pa jwenn pou nou manje. Nou pa jwenn anyen pou nou fè. Kòmsi vle di lari nou pran sou po vant nou, n ap gade pou wè pou nou loke machin nan, sa k fè nou loke machin nan, pou nou ka jwenn yon bagay pou nou manje. Paske nou pa jwenn anyen. Kote se pou mwen n ap pale avèk chofè a. Bonjou chofè, kòman w ye? Ou pa pale. A kilè w pran lari a pou maten an? Vwala, chofè a ki pa vle pale nan zòn Dèlma 32, kote nou kanpe. Bonjou mon frè, kòman w ye? Bon, nou pa pi mal non, n sèlman nou t ap mande otorite yo pou yo te kapab eseye ranfòse mezi k ap pran yo atravè fwontyè yo e menm atravè peyi a, paske ou konnen si kounye a la nou gentan sou 5 ka, nan lòt semèn lan la, bagay la kapab double eksponansyèlman, donk li kapab trè grav pou nou, sitou ou konnen nou pa gen ankenn mezi fò, mesye yo ta kòmanse prepare pou ta retire enpe moun ki pa gen abri yo, mete yo yon kote, paske pa sèlman si moun ret lakay yo bay, men fò yo pran mezi pou yo akonpaye pèp la tou. Èske ou gen de mezi ou ta konseye ke otorite yo adopte, anplis de mezi yo pran kont maladi kowonaviris la? Bon, mezi mwen ta mezi pou yo adopte, se ke pou yo ta kontwole fwontyè yo plis, paske nou tande gen yon 5000 Ayisyen k ap kouri kite Sendomeng, akonpaye de Dominiken. Sa vrèman vin fè nou pè. Mezi ankò pou yo ta kòmanse akonpaye tout ti lopital sant ki genyen yo fè fòmasyon pou pèsonèl de sante a, paske si bagay la vin ap double tanzantan chak jou, nou ka manke anpil pèsonèl de sante ke nou deja pa genyen. Radio Caraïbes FM kontan remèsye w, men rapidman, nou pral gade pou nou wè kisa oditè yo voye di jounal Premye Okazyon nan 43 29 77 40 lan, Pierre Renel René Guerrier Dieuseul. Ebyen nan 43 29 77 40 lan, gen abitan Benè ki denonse pwoblèm wout avèk pwoblèm tiyo yo genyen nan zòn sa a. Yo mande pou responsab yo kapab panse pou yo. Tout pwodui premye nesesite gentan moute nan plizyè makèt depi apre prezidan fin pale a nan Fondènèg. Popilasyon Fondènèg la mande minis komès la pou l fè yon debake nan zòn sa a, rezoud pwoblèm nan pou yo. Genyen pèp Lavale Jakmèl ki mande pou minis agrikilti a bay kannè pou bourik, milèt avèk cheval, paske vòlè pa kite bèt vivan menm nan zòn sa a. Se touye yo, koupe yo epi rache yo lapoula. Abitan Lasalin mande sekou avèk kanal la TPDC te fin netwaye. Yo voye yon gwo kout chapo pou minis TPDC a, mesye Nader, ki te netwaye kanal la pou yo vrèman vre, men yo kite fatra yo nan mache Kwabosal. Popilasyon avèk machann Kwabosal yo mande minis Nader voye kamyon vin retire fatra pou yo, sitou avèk maladi kowonaviris la ki gaye kò l nan peyi a. An menm tan, abitan Lasalin yo mande mete yon bakòp, yon pwen fiks nan zòn Kafou Aviyasyon, zòn rantre Ench lan, yon fason pou kapab jere kesyon sekirite a pi bon toujou. Abitan Sat Lakoubète denonse yon ekip vòlò k ap vòlè motosiklèt epi al vann yo. Yo mande pou lapolis mete kontwòl sou sa. Epi abitan nan mond òganize di yo gen pwoblèm kouran nan zòn sa a. Depi kèk tan yo pa janm jwenn kouran. Yo mande pou EDH kapab anvayi yo. Plizyè vòlè ki soti lòt kote anvayi moun Basen Ble. Popilasyon Basen Ble a mande otorite yo fè yon jan pou yo, yo nan yon sitiyasyon difisil. Abitan nan Bwouklin, Site Solèy, denonse yon seri nèg ak zam k ap simen dèy nan zòn sa a. Popilasyon an denonse yon sèten Gabriel, yo di ki vini avèk yon ekip nèg a zam. Plis pase 15 moun deja viktim anba kout zam k ap tire. Yo mande pou zam sispann tire nan Site Solèy. Plizyè sitwayen nan zòn Dèlma 19 denonse yon legliz ki pa t respekte modòd yo te bay la pou legliz yo pa fonksyone. Yo mande pou otorite yo panse sou kesyon sa a nan zòn Dèlma 19, Dèlma 19 ri Lavanj. Epi gen sitwayen Mòn Kalvè tou ki ekri nan 43 29 la ki denonse yon legliz nan Mòn Kalvè ki pa respekte modòd yo te bay la tou, ki tchipe, ki krache sou desizyon yo te bay la pou legliz pa reyini, ebyen yo menm yo te reyini. Pa bliye, nimewo lapolis se 114 38 38 11 11, nimewo DINEPA se 59, nimewo CAN se 116, e pa bliye nimewo 4x4 la se 29 96 22 22 43 29 77 40. Deja yon bòn semèn sou Caraïbes FM. Bòn semèn a ou menm tou, Mackenson Remy. Pa bliye mezi prevansyon yo, lave men nou, lave men nou, lave men nou, lave men nou, lave men nou. Lavi a k ap reprann maten an, Guerrier, aprè yon wikenn fèmen sou peyi an, Pòtoprens an patikilye, an rezon epidemi kowonaviris lan. Nou wè abitid yo kòmanse chanje, menm lè anpil moun lwen pou adopte prensip ou mezi de prevansyon otorite yo, piske yo kontinye ap fè tèt rèd devan mezi sa yo, tankou nou ka remake sa nan mache yo, moun yo kontinye ap viv kòm avan, nan makèt yo toujou genyen gwo atwoupman, men amezi w ap kite Pòtoprens, sitiyasyon an li vin pi konplike, ou gen enpresyon ou nan on lòt peyi. Donk lè w Pòtoprens ou plis rankontre de moun ki swa mete kach ne oubyen de moun ki plizoumwen ap pran prekosyon, men depi w kite Pòtoprens se tankou lekòl lage, depi nan bis yo, moun yo, yo kontinye chita pil sou pil, kòm avan, byen ke nou wè sa tou nan kamyonèt yo. Donk se sa sitiyasyon an lè w ap rive nan zòn rekile yo, donk nou di li ki ba w enpresyon ou nan yon lòt peyi, piske moun yo, yo kontinye ap viv kòm alòdinè. Gon fè ki make atansyon, men m te vle pataje l avè w Guerrier, tou kòm avèk oditè yo, lè w ap rantre Okay, piske m te nan sid wikenn nan, lè w fin kite ti pòs Bèjo a, gon otèl ki rele Kowona. Corona Hotel. Donk ou imajine se pa jodi a yo bay otèl la vote non an. Donk non an te la deja. Donk sa te atire atansyon m. Donk se yon imaj ki ta ka atire touris, Corona, Corona Hotel. Corona Hotel. Gen moun ki pa prale. Gen moun ki pa prale ladann pou sa. Men otèl la te la avan. Otèl la te la avan. Bon, e wi, remak yo, yo anpil, e sitou nan konpòteman moun yo, ou sot raple l la nan transpò piblik lan, gen plizyè moun ki ap. ap mande n pou n atire atansyon otorite yo sou sa, e piske moun yo kontinye fonksyone menm jan, yo nan kamyonèt lan, youn ap pale sou lòt menm jan, baye, wè, menm jan nan kamyonèt yo, pa gen anyen ki chanje, ou ta ka di, nan mache piblik yo, se menm pratik lan, machann yo, youn sou lòt, moun k ap vin achte yo tou, ou gen enpresyon yo pa konprann anyen nan anyen. E kamyonèt yo, yo toujou ranpli ak moun. Donk, ankò maten an, n ap adrese n a moun sa yo, pou di yo ke maladi an li egziste. Donk, kontrèman a moun k ap fè vye rimè kouri sou rezo sosyo yo sitou, donk, moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Maladi an li egziste, donk chak moun se yo ki pou pwoteje tèt yo, respekte sa otorite yo di, pa koute moun ki bezwen fè bòz, k ap lage vye enfòmasyon sou moun, oubyen k ap di w se lajan leta vle fè. Se kankou ke peyi ki genyen, kankou Etazini, Lafrans, Itali, ki gen pakèt moun ap mouri yo, se kankou se lajan yo bezwen fè tou. Oubyen nou menm m pa konnen, nou genlè se yon lòt planèt. Hein? Moun yo, m pa konnen èske se tèlman yo pa kwè nan lasyans, yo chèche eksplikasyon, bay tèt anba, bay tout sa k ap fèt, hein, pandan lòt peyi ap pran dispozisyon, moun ap mouri lakay yo, hein, yo depase Lafrans, lopital pa gen, pa ka resevwa moun ankò, men ni Angela Merkel an karantèn, hein. Wi, donk, sa di, bagay la egziste, tout moun ap pale de li, tout peyi ap pale de li, nou menm, nou gon jan nou wè l. Nou prese. Fòk MSPVD gentan bay, men gen 1000 ka deja nan peyi Dayiti. Nou prese, fòk te gentan gen moun ki mouri, paske pa gen moun ki mouri, yo di w se Leta ki bezwen fè lajan. Donk, yon pakèt bagay tèt anba, moun ap di, ankò yon fwa, moun k ap tande jounal la, nou di yo maladi a egziste, respekte konsiy yo, otorite yo di pou n lave men nou, a chak fwa nou sot touche yon objè, a chak fwa nou sot pale ak yon moun, evite bay lamen, moun ki gen kachne, mete kachne. Si mwen menm, m tande yo di, gen de espesyalis ki di, se moun ki malad ki mete kachne. Men m t ap eseye fè refleksyon sa avè w la. Donk, si m ansanm ak Grégory la, Grégory pa konn si l malad, m anfas li. Donk, si m ka pran l. Donk, si m jwenn kachne a, m ap mete l. Wè. Si pa genyen, oke. Pandan m ap kontinye respekte e fè lòt bagay yo. Men, wi, men si m gen kachne a, m ka mete l. M pa oblije malad pou sa. Pou m mete l. Bon, e si Pierre Renel genyen li? L ap pale avè m la a. Se vre, si pa egzanp, 1 mèt 50, yo mande pou nou pa ta respekte l. Donk, gen posiblite, tout sa yo, se mwayen, wi, pou pwoteje tèt ou. Donk, ankò yon fwa, n ap di moun yo, wi. Prevansyon, en, piske jan moun yo konpòte yo la, donk nou di si maladi sa a li ta pran pou l pwopaje, t ap gen plis dega ki fèt ann Ayiti. Dayè, espesyalis yo prevwa nan jou k ap vini la yo, sa kapab vin pi grav, kapab gen ogmantasyon nan kantite moun ki enfekte yo pa rapò a konpòtman yo wè moun yo kontinye afiche, moun yo ki montre yo trè vag devan danje epidemi an reprezante nan lari, nan machin, nan transpò an komen an. Moun yo pa vrèman respekte mezi otorite sanitè yo anonse. Èske se sa ki eksplike kantite moun ki plase an karantèn yo ap ogmante nan nivo 5 depatman peyi a? Jiska wikenn nan, yo te resanse 104 moun ki plase an karantèn, selon Direksyon Epidemyoloji, Laboratwa ak Rechèch nan Ministè Sante Piblik. Rezilta yo pou ka sa yo potko disponib jiska yè swa. Chif yo ki ap ogmante depi anons 2 premye ka sispèk yo. Pami moun ki plase an karantèn yo, se sèlman 52 ki twouve yo nan yon sant pou sa. Lòt kantite yo twouve yo lakay yo. Konsènan depatman, alò ka sa yo, piske nou te pale de 5 depatman, se Latibonit, Sant, Nò, Nòdès ak depatman Lwès. Latibonit, pou kont li, genyen 31 ka moun ki plase an izolman, anfèt pa nan izolman, an karantèn, men se lopital. E 2 lòt yo se lakay yo. E depatman Sant genyen sèlman 6 moun an karantèn ki nan on sant. Nan depatman Lwès genyen 15, 37 plase an karantèn lakay yo, sa yo rele karantèn a domisil la. Nan Nò, nou jwenn 10, Nòdès gen 3, Latibonit genyen 2 moun ki yo menm plase an karantèn lakay yo. Donk sa fè o total? Donk sa fè 104, 104 moun ki an karantèn. Donk n ap di moun ki an karantèn yo, se moun ki swat genyen yo sispèk, yo sispèk, non, se sa, yo sispèk oubyen moun ki te an kontak avèk yon moun ki malad. Wi, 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 sispèk, wi, se sa. Wi, se sa. Donk, se de moun ki petèt te an kontak ak de lòt moun ki gen maladi a. Donk, yo fè tès pou yo an atandan. Oubyen yo mete, wi, y ap swiv yo tou. Wi, y ap swiv yo. Paske gen izolman, izolman se lè w genyen l deja. Se lè w genyen l. Lè w teste pozitif. Wi, lè w teste pozitif, men an karantèn, se de moun yo mete la pou swiv kòman evolisyon yo ap ye.